m pa ka la m ap viv pou n ap pral pran papye tè mwen. Konprann? Pou nou pral depoze ka notè san nou pa di m anyen. Se redi m te redi fè byen yo. Konprann? Pitit pa gen dwa fè m bagay konsa, m poko mouri. Konprann? M poko mouri. Menm si tout sanm pa sou mwen, m poko mouri. Konprann? E si m bezwen fè yon byen a yon moun? Menm byen avèk komè a la anba a la, konprann? Manman nou mouri se pa pou dat. Menm byen avèk dam nan anba a la, se li menm ki fè ti manje pou mwen. Dèfwa m gen ti doulè nan do mwen, se li ki fè ti masaj pou mwen. Konprann? Menm si prèske pa gen anyen antre nou non, men se li ki toujou fè ti masaj pou mwen. Konprann? Si l la, avan m mouri, fò m ka met yon moso tè sou non li. Konprann? Bagay la pral grav wi. Nou pa ka pran tout papye tè yo pou n al depoze yo ka notè. Sa se yon derespektan li ye. Konprann? Mwen menm Tonton Degode, komedyen pèp la, si yon pitit ta fè m sa, konnen, mwen menm avèk pitit sa, se de zò m pèdi. Paske mwen menm, m poko fin, m poko fin bay. Oke? Nou toujou ap di m fin vann, fin achte. Men si m bezwen fè yon byen avèk yon moun, yon moun, pa egzanp, ki, yon moun ki bon pou mwen, konprann? Sa a s on penalite. Sa s on penalite. Lage la, la, John nan 90, nan 90 m di w. Egzakteman. Ti Joel ou pa gen rezon. Se premye pitit ou ye se vre men fò w pale avè m. Mwen menm nan laj mwen ye la a, se vre m pa ka nan, m pa ka nan vann tè nenpòt fason, konprann, mwen deja ap tranble. Men mwen di w sa deja. Mwen di w sa. Gade, papye tè, papye tè nan mango, nan mango, nan mango Fransik la, konprann, tanpri souple kite l lakay la pou mwen. Pase tè sa a, wi tè sa a, m gen plan pou m bay, pou m bay makomè Janin moso ladan l, pou byen l fè pou mwen. Oh! Fò m rekonesan, monchè. Ti Joel, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka fè bagay yo konsa. Ou konnen dam nan, depi dizan se lotbò a m dòmi, konprann? Menm si nou pa fè anyen men se lotbò a m dòmi, se la m manje ti manje m. Ban m on ti chans non pou m bay dam nan moso tè.